pou manmi m. Hey! Jezi, li pral kontan la. La Belle Rosie and Master Jules. Sa w panse de fèt manman ki deja rive sou nou la menm? Ah monchè, fèt la rive vre wi men. Monchè mwen pi gwo regrè m nan lavi m menn, se absans manman m nan lavi m frè. Sak fè kounya yon nèg ki gen paw la frè m, konsèy m ta ba ou bal love la menn. Bal love la, e pa jou fèt la sèlman tou menn pou n chwazi renmen manman nou. Se tout ane a menn pou n ap bay manman nou love menn. J-One King, wa syèl la nan pi. Mezanmi, gad yon chalè. Si m pa t gen ti chay sa sou laptop la, m pa konn sa m t ap fè. Menm kouran yo pa menm bay menm. E dosye sa yo, fò m voye l ale. Bonjou tati. Bonjou ma belle. Chita non. Nou pa gen kòb pou n ba li men respè a e youn nan pi gwo bagay ki konte. Bay manman w love la men. Monchè, sanble w gen menm pwoblèm avè m wi apa madanm mwen k manman m nan. Antoulèka, m apiye tout sa w di a menm. Paske m ap aprann gen yon pakèt medam ki gen manman yo, yo pa chwazi ba yo love la pandan ke e pa fèt non. Yo gen k ap joure, k ap di yon pakèt bann bagay epi kou jou a yo vin pran pòz je chèch yo, al achte ti kado, ap di yo pral onore, yo pral bay manman yo bagay sa yo. Non, sa e bagay tèt li ye. Kati pitit, men fèt bèlmè a rive la, m poko gen anyen non pou m achte pou granmoun nan. Pitit, si m pa ba l kado ane sa, m wè tout moun ap fè jès avè manman yo. Si m pa ba manman m kado, m ap santi m tris anpil wi. Fò nou gen pitit. Chak ane pou yo fon fòk pou ba li kado. Menm men manman pa m nan la, m pa menm okipe l menm. M pa menm okipe l menm pitit. Oh Kati fò pa di sa. Manman w ti kado nap ba yo a pa sifi pou yo non. Kounya la a, m tap gen yon kòb, se manman m ta pral achte kado bay avè l. M pa gen lòt bagay ki pi serye ke sa m te ka okipe. Lè fèt mwen li pa janm ban m kado non. Poukisa m pral fè sakrifis pou m ba l kado a la? Oh Kati fò pa di sa. Manman w vo plis ke sa. Pou mizè manman w pase avè nou, epi pou se sa wap di, ou pa dwe di sa non. Ebyen Kati, m va rete m ale. Ou te pale deja, ou vin gate san m la. Mezanmi timoun yo kite pakèt veso sa yo pou m lave si Rosie te la senpleman l tap ede. Tout veso sa yo wi sal. Kot Katie a? Wi manman! Depi m maten m la map fè travay ou pa janm vin ede mwen, ou chita la nan telefòn toutan tout lajounen. Ou fin pale? Mande si w fin pale. Lè m konn ap fè travay la, pou m ap lave, m ap fè manje, pou m ap pwòpte sa yo, m pa janm wè w la pou ede m non. Sa w ap fè, w ap bat mwen? Mwen menm k ap bat ou? Mwen menm ou ta renmen bat ou? M pa renmen jan de vi sa yo. E sa k fè wè mwen menm, mwen, youn nan bagay ki ban m plis regrè la nan moman la, paske m pa gen manman. Wè si manman m te la, monchè, m pa kwè manman m t ap regrèt li te fè m. Se yon bagay ou pap janm retwouve min. Ou pap janm retwouve sa min. E kòmsi se yon manm ou pèdi nan kò w lè w pèdi manman w min. Retounen e Kati, Kati, Kati nan fè travay. E lontan m te ret avè w, m pa ret avè w ankò. Sa gen la? Ala derespektan. Bonswa manman. Sa gen la? Sa gen a manman m la? Manman! Ou menm ou toujou ap pale a manman m lèd ou menm? Kòman m pale avè l lèd la? Kòman w pale avè l la? Bon l tris lè pou w di kòman w pale avè l. Vire tounen, ou pa wè mwen menm k ap plede fè travay la. Ki travay ou konn fè la? M okipe m ap regle afè m nan telefòn. Ret la w ap pale a madanm nan lèd. Ou genlè bliye se manman w li ye. Valè mizè l pase ansanm avè nou. Valè mizè l pase avè nou. Kounye a granmoun mwen ye. Kounye a granmoun ou ye. E sa pou ta di? Wè si w pa pi gran pase m. E fèt manman w pral rive la. Ou genlè pa konn sa. Ki mele m? Ki mele w? Ki mele m? Lè manman m pa la m a wè sa w a fè. Lè manman m pa la w a wè sa w a fè. M al devan tonm li. Kijan w ye pitit? M la wi manmi. Ou genlè pa manje, ou ta fè travay sa yo la. Pa okipe Kati tande manman, pa okipe. Konnen e konsa l ye. E wè l deyò m la. Vwala se sa. Kòm li nan kay la kounya, lè w bezwen fè travay, w a just vini pou fè travay pou ou. Bondye ap fè travay li men nou pa ka ofanse l. Mwen menm m pa janm jwenn yon fèt dèmè men pou m te gen chans fete ak manman m. Sa pa t janm rive nan lavi. E wè m te toujou wè moun ap fete ak manman m. Mwen m pa t janm gen chans sa pandan m te gen lespri menm. Se jan w wè m di w lan menn. Sètadi lè w pèdi manman w, ou pèdi yon manm nan kò w. Sètadi se yon andikap li vin ye. Ou ka jwenn madanm ou fè plis ke manman w men l pa fouti ranplase manman w. Jamè. Ou fin pale Sa se si wi. Monchè m pap twò rete menn. Monchè, m kontan atis la, anpil love wi menn. Respè menn. Yes. Bon bagay. Yami One, Master Jul, Maggie, mèsi manman.